pou peyi a. Viris la tèlman fò l simaye tout teritwa. Apa n tande ti kouri lage nan teritwa. M pote vibe pou peyi a. M pote glwa pou peyi a. Viris la tèlman fò l simaye tout teritwa. Apa n tande ti kouri. Byen jwe m byen kontre. Apa se pa moun ou ye, m te pran w pou moun wi. Ou gon lajan pou ban mwen, m al dèyè lajan nan men w, ou fè m konnen lè m parèt devan w e kenbe m kenbe w k ap fè konplo sou do m, ou di zanmi w lan konsa w ap kouche m epi w ap ba l kouche m. Poukisa w pran m la? Ou pa moun non, se yon chyen w ye. M te pran w pou moun mwen menm. Ou pa moun ditou. Epi zanmi w lan gon kòb li reponn mwen l ap ban m yon kòb epi ou kanpe w di se konplo m ap fè sou do l. Konbyen fwa w konnen m konn fè konplo deja? Se sa menm, ou menm tou, ou plis pa moun ke mwen. Apa w di l konsa, ou ban m vann yon telefòn, mwen vòlè telefòn ou, ou konnen m se yon vòlè? Ou pa konn kiyès ki Boutchi? Ou pa t gen yon lajan pou ban mwen, m te oblije di l ki kou n te fè, m te oblije di l ki plan n te gen, m ka di sa m vle, m granmoun. M pa t oblije di l men sa w, men ki kòb ou te gen pou ban mwen. Men ou pa t bezwen di l m vòlè telefòn ou. M di l ou vann telefòn nan ou pa ban m kòb la. M pa t oblije di l ki kou. E ou te vle m di l sa n te gen? Pwochèn fwa m al di l, m al di l pou kisa, pou ki kòb ou gen pou ban mwen. Ou pa moun ditou. Epi, epi pale twòp, twò dous avè w la. M pral sal ou la. M pral sal ou, ou pa moun. Mwen menm tou. M ap pi sal ou. M ap sal bouda w tou. M te byen prepare pou ou. Se sa menm. E fanm ou ye w ap sal bouda m nan. E yon gason w ye, yon gason makomè w ye. Ou pral sal bouda m, ou pral joure avè m, gason makomè, makongle. Gason pa janm sal bouda fanm. Okontrè, se gason ki sal bouda fanm, ou byen konnen sa. Anhan. Oh! Eh! Mwen k prese m pral monte sou misye. Apa misye yon grenn sal li te ye epi m pran l pou moun. Eh! Fò m veye kò m avè l wi. Li ka bat mwen tou. M pap monte sou li mal. M pa janm sezi konsa. Mesye m sezi, m sezi. Brigitte fè kansè an faz tèminal. Waw. M sezi wi. Oh chéri, epa w desann? Ou santi w kòmanse fè mye? Kòman w santi w la? Cheri, ou konnen m sot sezi la, m tèlman sezi la, m etone anpil. Bagay la fè m mal wi. Kounya Boutchi ap pale ansanm avè m la, li di m ou fè kansè. Oh! Wi, Boutchi di m ou fè kansè an faz tèminal. An m chita. Boutchi di m fè kansè? Bon, sa l te bezwen di w sa menm? Mwen menm jis vrèman te gon bagay rive m Boutchi ap bay tèt li pwoblèm, li pa konn sa m gen, l ap bay tèt li pwoblèm. Jis mwen deklare l mwen di m fè kansè men e pa pou di se yon bagay serye. Bon poukisa? Oh! Konsè fo sa w fè sou tèt ou pitit? An! Konsa w bay tèt ou madichon manti? Humm! Oh! Mèt kay la rele m wi. Alo. Oh! Kwè m di w pita m ap peye w kay la. Pita m ap peye w wi. Wi m pita m ap peye w kay la. Ou pa bezwen enkyete w. Oh! Ou mete bay mwen deyò? Poukisa w fè sa a? Oh, Brigitte. Kisa m ap fè la a? Gason? Oh! M sezi wi. Bon, kisa m pral fè? Nou kite tout bagay sa rive met bagay deyò a? Pote vibe pou peyi a. M pote glwa pou peyi a. Viris la tèlman fò m si. Sa k gen la ras? An m poze bòs sa ak gen la frè m. E. Sa se nouvo materyèl pou geto a, konprann sa m di w la wi. Ah nouvo materyèl pou geto a. Epa pa gen nèg nan baz, kot nèg yo menm? Oh bro men m pa konn anyen de nèg yo non frè m, nèg yo la yo jis vole bòs. Shit man. Ou pa gen kontwòl Dominique? Dominique, Dominique pa nan pòch mwen bòs, ou konnen sa w ap fè a men ou konn a Dominique, ou pat ban m se Dominique pou ou pat ban m peye l. Oh yeah. Ok, ban m chèche e kontwòl misye paske baz la pa ka ret vid men gen nouvo kontra. Konprann sa m di w la non? Gen kontra ki gen boul lajan la. Ah bòs la ou konnen sa. E ba yo e nan men w yo ye bòs la, e bòs mwen ye nan men w yo ye. Ban m zòrèy mwen frè m ap pale. Fòn. Ki nimewo sa k ap rele m la? Alo? Oh, e bòs Kayen frè. Sa k gen la apa w lage geto man? Ya man, w ap mal fè bagay yo man. Epi w ap di m ou kraze baz. M di w yon bagay frè, pa gen kaka konsa man, pa gen kaka konsa. Konprann sa m di w la non. On baz ap fonksyone nan nivo ke l ap fonksyone la a man. Pil mago nan men w, ou boule l, ou pa ban m anyen. Ah monchè, baz kraze frè. Kounya m anfas ou. Enben, grenn ou kòmanse plen mon frè. E Kayen k ap pale avè w la, reveye w si w ap dòmi non frè. Reveye w si w ap dòmi frè. Ou pa ka kanpe, ou pa ka kanpe pou di m ou pral anfas mwen. Ou peri deja frè. M pap ba w manti, e Dominique wi frè. M ap anfas ou frè. Ok, kafou a pou nou de li ye frè. Veye men. Veye men. Shit. Oh oh. Piti a rive sou mwen dwòl men misye di m konsa men li pral li kite baz li pral rive sou mwen. Pote vibe pou peyi a M pote glwa pou peyi a Viris la tèlman fò m simaye tout teritwa Nigga, apa m tande ti kouri lage nan teritwa M pote. Sa e pa pis pis? Pis pis! Pis pis, tann mwen, tann mwen! Sa k gen la polisye a? Kòman w ye la? Anfòm. Gad lè polisye a, bon kòmsi ou renmen yon fanm tankou m, w ap koze yon fanm tankou m, pou 36 mil peso w ap mawon m, gad yon polisye. Kòman n ye konsa nèg Chili? Ti polisye? Mwen menm ti polisye? Afè polis, afè bagay lapolis la, m ba sa vag lontan machè. Bon okontrè mwen menm a yon zanmi m la, nou met ansanm, nou fè yon gwo bank nan Chili pou n prete moun kòb. Pa jou se 300 kliyan n ap resevwa. Bon okontrè, si w vle menm jodi a menm m ka mete w, m ka ba w travay jodi a la. Non, m pa bezwen travay. Ou wè jan w wè m ye la? M jwenn yon nèg ki sou wout mwen, ki marye avè m. Mari m achte yon gwo chato pou mwen. Mari m vwayaje nan tout peyi ou konnen an. Mari m achte yon gwo chato pou mwen. M pa bezwen travay. Ah, travay? M pa gen pwoblèm sa yo. M pa bezwen travay. Sa pa anyen, m ka fè plis ke sa. Wè, jodi dimanch lan la, se randevou m gen avèk yon patnè la k ap vann mwen yon djèt prive tou nèf. E m pral peye kach. M pral peye. Kote m kanpe la, m pral peye mwen. M ap peye misye kach. Wi, m ap peye misye kach. Ya. Ou wè mwen menm, jan w wè m ye la. M gen 11 sèvant k ap travay lakay mwen. Ou wè prezidan Trump, ou konn Trump, prezidan Etazini an, li lage nan kò m pitit. Li lage nan kò m ap koze avè m pou l renmen avè m. M pa vle. Lè l nwi telefòn mwen twòp, kounye a la li vini a, li vini a, li desann Chili. Li vini avèk tout, tout, tout bann sekirite l yo pitit. Se nan yon fenèt m vole, m di, m di 11 sèvant mwen yo, di m pa la, m vole nan yon fenèt m ale. Kounye a la e nan mawon m ye la, pou Trump pa jwenn avè m. Ou fout manti! Lè w t ap di m pil pawòl yo, m te di w manti, w ap vin di m manti a mwen menm. Ay fout! Fout manti an! W ap ban m m pa t ap ba w. Tout tan w t ap ban m m t ap ba w. Ou t ap konnen. Tout tan w t ap ban m m t ap ba w. Gade kaka nan kisa m pran la. E pis pis kite baz. Ou konprann? Pale cho kite baz. JF kite baz. Ou konprann? Yo vle kraze baz la nan men m, e pa vre? Ok, pa gen pwoblèm. E y ap met may, m ap met pyèj pou yo. Gade non. E Olidja, e gon grenn sèvis ou pral rann mwen la. Ou konprann? Ou pral kòmanse rele tout baz yo pou mwen. Ou konprann? Ou pral fè yon kout fil o Kolonbi la pou mwen, Djwe. Ou konprann? Pase m pral met prensip sou tout, tout, tout nèg sa yo, frè. Dominique gen dwa, m gen dwa rele Dominique, ou konprann, pou l di m i kite baz, koulye a la, se anfas mwen l ye, met gason nan bouda m, ou konprann, misye gentan pran yon level, ou konprann, fè yon kout fil Kolonbi mwen, ou konprann, ban m kèk kolonbyen la, m pral plat tout, m pral retire vann nan kawotchou tout. M pral fè yo konnen mwen k Kayen 100 pye a. Oh oh, m fin fò w. Koulye a la ou panse w granmoun pase m? Bon dènye kou m pa te janm ba w monchè. Met granmoun sou ou, kòmanse rele kolonbyen yo mwen menm, m pral ba yo respè a. Pote vibe pou peyi a. M pote glwa pou peyi a. Viris la tèlman fò m simaye tout. Ale cho! A pa m tande ti kouri lage nan teritwa a. Oh, n ap kwaze nèt, frè. Ou konnen. Ayisyen, papa, ou jwenn konn pou ba yo, men. Oh, pa fè sa non, papa. M konnen m konn kote m ap jwenn bagay. E sa, e sa, e sa li, monchè. Yo, Kayen rele m, papa. Sa k gen, sa k tonbe menm? Monchè, m tou ka di nèg la, m ka pa fas li, men. Se vre? Wi, yon fwa li ye, monchè. Ou gen fòs pou sa, nèg? Poze w, men. Si m pa fò, misye lage m atè deja, but m pa pè misye, mwen. Ah, monchè. Kounya nan fas li men, nan fas li. Men bagay cho non frè, ben. Sa ka m ap fè la, ann fè l. Fè wout la wi frè. Kèt, e pa Paola sa? M kache pou manzè pa wè m. Ay fout man. Ale nan kòm la li ta voye m pou ti money sa l voye ban mwen an. Alo? Alo? Ou te jwenn kòb la? M te jwenn li wi, mèsi wi, m sot pran l la, mèsi chouchou. E kote w ye la kounye a la? Ah pitit, m gon ijans la. Mwen nan yon bis m pral Santiago, yo rele m kounye a la pou m monte Santiago. E pa fòt mwen non. M konnen m gen randevou avè w men m pwomèt ou n ap wè. N ap wè wi! Men jodi a la n p ap ka wè paske m gen yon ijans, m al Santiago. Ou nan bis ou pral Santiago? Ya, m pral Santiago. Enben oke. Enben dakò, mèsi. Moun nan lonje 300 mil peso l ba ou l gentan. Talè m bloke tenten an. Pou 300 mil peso a l gentan bezwen wè w. Oh oh. Ey! Ti Jorèl wi! Ti Jorèl! Jorèl! Sa w gen la? Sa w gen la? Ret sou. Sa w gen la? Wè sa Poutji t ap di m nan, se verite. Kòman sa Poutji t ap di w la se verite a? Wi, ret sou mwen. Men fò w konprann mwen tou, vini Jorèl, vini. Ban m di w yon bagay, wè 300 mil peso a, m pa ka retire anyen nan mwen menm. Ban m di w yon bagay. Paske m pa gen pwoblèm kòb. Kalme w, kalme w, kalme w. Lajan e mwen k fè lajan. Fin pale, fin pale. Kalme w pou nou pale. Ou mèt pran l. Pran l m ap wè sa l ap fè pou mwen. Ban m di w yon bagay, vini, vini, vini. Vini ti Jorèl, ban m di w, vini pa, vini, a. Vini. Ban m di w yon ti bagay. Ban m di w, fò w konprann mwen. Si w te nan plas mwen, ou se yon jèn fi ki fèk kwaze yon moun, m gen yon pwoblèm ou ede m, se vre. Men ou pa ka ede m pandan w ede m pou ou fè m kado yon kòb epi pou w di m pou nou rankontre. Kote w te di m ou ye? Tande m, m oblije ba w pawòl pou m defann mwen. Pou defann ou? Pou m defann mwen, tande m, m te kite w pale. Tande m, kalme w, kalme w. Ban m di w. Ou annik ban m yon kòb epi w di m konsa pou m rankontre, pou m sòti avè w, m pa konn kote w ap mennen m. M se yon jèn fi, m pa ka kouri al lage kò m ba ou konsa, sa sa vle di? M oblije bay tèt ou manti? Dayè m poko konnen, m pa bay tèt mwen manti, m ap defann tèt mwen. M ap defann tèt mwen, m te nan nesesite kòb la, se vre, men ou pa ka ou jis ban m yon kòb ou di m fò nou rankontre. Sa pral pwouve w ke se ou pa renmen m, se kòb la, e peye m pral peye w pou kòb la. Ban m di w yon bagay cheri. Non, non, m oblije defann tèt mwen. 300 000 peso pa ka fè anyen pou mwen, kòm ou deja pran l. Ah, kalme w, kalme w, kalme w, Joël. Kòm nou la, ban m di w, ban m di w. Kòm nou la, m deja la, ann al sòti, ann al mache. M nan wout la, se sòti m ta pral sòti, kòm m wè w, ann al fè yon ti mache. Kalme w, kalme w, w ap jwenn plis ke sa, ann ale. Kalme w. Ann la. Oh, se pa nou la menm. Ah, tout kote m pase, m pa jwenn anyen vre non. Tout kote fèmen nèt, m pa jwenn anyen. M bliye sa pou m te di w sa. Jou dimanch bò isi a pa tèlman, bagay yo pa tèlman ouvri, yo pa tèlman fonksyone jou dimanch. Se jou repo moun yo, yo pa prèske al nan biznis jou dimanch. Poutji. E pa e kounya Brigitte di m konsa e manti ou t ap ban mwen. De kisa? Brigitte di m li pa fè kansè vre. Poukisa w ban m manti sa? Bon, Kazan, ou kite bagay serye pou regle, epi se bagay sa yo w ap di Poutji? Non, lè Poutji te di m li, li fè, li, m te tris, sa te fè m mal. M konnen se yon bagay ki verite. An se sa ou vin di Poutji, mwen menm Poutji wè lap kache sa poul diw la li pa diw li, enbyen ou gen ou menm ansanm avèl nou tèlman nan cho nou gen pwoblèm, yo mete nou deyò, yo met afèl yo deyò nan kay la paske ou pa peye kay, ou pa peye kay, antoulèka mwen menm sèl konsèy wap pran madanm ou pral metel anba vant ou, kote ou pase wap pase ansanm avèl pase mwen menm pap ka tolere nou la marim pral vini m pap ka kenbe nou la. Fòk ou ale wal metel kote ou pral metel la pou wal viv a madanm ou anba vant ou. Ou di, hein, ou te peye kay ou mande sa ou di la. Ou te peye kay ou pa peye kay.